Tout moun konnen ke gouvènman ameriken, gouvènman nenpòt fransè oubyen anglè, nenpòt anpir sa yo, se enterè sèlman yo genyen. Donk, ki enterè pou yo ta genyen an 2004 pou yo ta apiye yon mouvman ki kont Jean Bertrand Aristide? M panse fò moun yo ta fè yon poze pou yo reflechi epi reponn. Aristide bay blan an tout sa l vle, tout sa l bezwen. Aristide kraze lame Dayiti. ki te nan plan blan an depi aprè bagay Panama, yo te vle fè l nan plizyè peyi, e Ayiti te ladan l. Ayiti kraze souverènte ekonomik peyi a. Yo privatize a pèt yon seri de antrepriz leta, tankou Teleco, Minotri Dayiti, e Simantri Dayiti, Enawòl. Aristide kraze pwodiksyon nasyonal. Prezidan Bill Clinton temwanye e l di l ke l regrèt ke l te kontribye nan kraze pwodiksyon diri ann Ayiti. Tout sa yo se prezidan Aristide ki fè blan kado bagay sa yo, ouvè pò, fè enpòtasyon abiziv, pa ankouraje sektè peyizan an, se enpòtasyon, enpòtasyon, enpòtasyon. Li pran yon bank leta ki rele Bank Popilè Ayisyèn, li fè l tounen yon vachalè pou l prete lajan a twa kat ti kopen li, ki sa k vin elit ekonomik Ayiti jodi a, anpil ladan yo. Prezidan Aristide fè kado souverènte peyi a. Politikman. Lè l siyen an 2002 avèk anbasadè ameriken e l te voye minis afè etranjè li, Philippe Antonio, ki siyen yon akò ki pèmèt blan rantre ann Ayiti, kidnape moun jan y ap kidnape l la. Anpil moun toujou ap bay tèt yo manti, di se Preval ki siyen yon trete dekstradisyon. Non. Preval pa siyen okenn trete dekstradisyon. Preval siyen an 1997 yon akò de kowoperasyon avèk Etazini nan lanmè ak nan espas ayeryen. Sèl trete dekstradisyon ki egziste ant Etazini ak Ayiti se trete 1904-1905 nan. Aristide siyen yon bagay li menm, e menm palemantè l yo ke l te kontwole a 100 pou 100, pa janm ratifye l. E l siyen ak blan, l di blan l ba l 1 an, li ka rantre ann Ayiti kidnape moun li vle. 1 an. Achiv yo la, se pou nou chèche epi n ap wè. Pou ki rezon pou blan an, on nèg k ap ba l tout bagay, ki fè tout sa l vle, ta kont Aristide pou l ankouraje on mouvman rebelyon kont gouvènman sa? Donk mwen panse ke bagay yo pale pou tèt yo, achiv yo la, se pou moun ta manyen al gade, al chèche, retounen nan epòk sa, epi pale. M tande anpil moun ap di, wi, blan t ap, Guy Philippe t ap travay pou blan, Guy Philippe se ajan blan, Guy Philippe se pyon blan. Tande, mwen te yon kòmandan ann Ayiti. M te responsab dabò komisarya Wanament ki sou fwontyè, komisarya Dèlma. M vin responsab tout zòn metwopolitèn nan. Kòm tèl, m te gen pòs e plas ki pi enpòtan nan kesyon polis nasyonal ann Ayiti. Se nòmal, e se sou lòd gouvènman an ke m te gen de rankont peryodik avèk blan an, paske te gen yon misyon onuzyèn ann Ayiti, te gen militè ameriken ann Ayiti, e sou lòd siperyè yerachik mwen, fò m te rankontre avè yo omwen 3 fwa pa semèn, se ke tout kòmandan te fè, ki te nan pozisyon m nan. M te konn rankontre 2 a 3 fwa avè yo pa semèn, e pafwa, se atache militè ameriken an ki vini nan rankont. Donk, apati de tout rankont sa yo, gen kontak, gen amitye, epi gen politik ki fèt, byen antandi. Men a oken moman, on moun pa kab di m ke blan te sipòte on mouvman ki t ap vin kont enterè l. Blan ameriken pa egare. Blan ameriken pa t ap janm fè l. Se domaj ke klas politik ayisyèn nan, li pa gen kouraj, non sèlman pou l aksepte e di tout moun verite, konbyen rankont ke mwen menm, Guy Philippe, avèk lyetnan m yo, konbyen rankont nou fè avè yo, ke se swa Sendomeng, ke se swa ann Ekwatè, kote klas politik la, anpil moun ladan yo deplase vin fè rankont avè nou, vin planifye mouvman sa k t ap vin abouti a 2004. Se yon mouvman ki kòmanse depi afè Ronald Cadav ki te met kawotchou nan tèt yon komisè avèk 2 polisye, ki vin abouti a 29 fevriye 2004. Nan kou, nan wout sa a, gen de nèg ki te nèg Aristide, ki t ap fè lajan ak Aristide, ki vin gen pwoblèm pèsonèl yo ak Aristide, ki fè mouvman pa yo. Te gen plizyè ekip, plizyè gwoup ki t ap fè mouvman. Piske tout moun konnen ann Ayiti, prezidan sa yo p ap kite pouvwa san ke pa gen yon mouvman ame, alafen yo tout te oblije vin rankontre nou, planifye pou Aristide ale. Pou m fè swit ak sa n ap pale a, m panse ke klas politik Ayiti a, si l vle, li kab bay plis enfòmasyon sou kòman n fè mouvman an, Kote n jwenn mwayen e kijan n fè l. Dayè tout zam ki itilize, tout moun ka al gade, te gen kamera, se pa an 1804 nou ye. Y ap wè ke se zam ki te pou lame Dayiti, oubyen zam polisye ki te vin rejwenn mouvman m nan, paske m te gen anpil polisye avè m tou. E dayè san èd yo petèt ke mouvman an pa t ap janm kab rive kote pou l rive a. Donk, gade yo byen pou n wè, gade zam, gade ki enterè ameriken ta genyen. Dayè, si n ap tande, n ap tande deklarasyon Colin Powell 5 jou avan Aristide ale. Kote l te di l p ap kite yon ekip tòg retire prezidan Aristide. Prezidan Aristide la pou 5 an, e Etazini kanpe rèd. E sa te tèlman grav, pandan ke m nan otèl Mont Joly Okap an 2004, atache, chaje dafè ameriken an rele otèl la mande pou pale avè m. Mesye a ki te yon pèsonaj aje, m bliye non l, ki se mèt otèl Mont Joly vin rele m e l mennen m nan biwo l pou m pale avèk atache, chaje dafè, eskize m, ameriken an. Chaje dafè la di m ke yo p ap tolere, yo ban m lòd, yo di tout moun pa rantre Etazini ap aji imedyatman si yo rantre Pòtoprens. Paske Aristide p ap fè yon pa. Mesye ki te chèf, ki te mèt otèl la, l tande repons mwen bay chaje militè, chaje dafè ameriken an. Li gen yon sab ke l genyen, li di m ki nan fanmi l depi dè e dè jenerasyon, li ban mwen l. Li di m e paske se premye fwa l wè yon Ayisyen pale konsa ak Ameriken. Donk, chaje moun, chaje bagay, chaje prèv, chaje temwen. Ki kote n jwenn lajan? Mande, ou kab mande klas politik la, ou kab mande yon sektè nan boujwazi ayisyèn nan, ou kab mande tout moun ki te kolabore pou nou te rive kote pou nou rive a. Donk se yon mouvman ki te toutafè ayisyen fè mouvman yo, e jodi a la, kreten yo, m pa konnen, ti kapon yo, pou yo montre ke se pa fòt yo, se pa pè yo te pè, se blan, o Guy Philippe se pou blan li t ap travay. Non, se te yon mouvman ayisyen fè, se yon mouvman m kòmande avèk twoup mwen, nou fè 4, 5 an, n ap depi 2000 jiska 2004, ki vin abouti ak depa Jean Bertrand Aristide, kote nou te swete kreye yon pi bon Ayiti. Se domaj, se domaj, opòtinis politik pran mouvman an an otaj, yo fè yon akò tripatit, yo fè yon gouvèneman, m pa konnen, konsèy dè saj bagay, tèt anba, epi yo lage peyi a kote yo lage peyi a. Men se pa t plan an, te gen yon plan. Mwen renmen tande moun ki te di pa t gen plan, te gen yon plan. Yon plan byen defini. E gen anpil moun la nan sektè politik Ayiti a ki byen plase. Tout tan m tande k ap pale nan radyo, si yo vle yo kab pale e eksplike. Malerezman tout moun pè. Tout moun pè blan, e tout moun pè di yo te nan yon mouvman ame, yo te apiye yon mouvman ame. E m pa kwè li se yon sekrè pou okenn moun ke klas politik ayisyèn nan te apiye mouvman pa m nan. Ke yon gwo pati nan sektè prive a te apiye mouvman pa m nan. Paske tout moun te rekonèt yo ladan l. Se move jesyon, se jan nèg yo vin pran l, jan nèg yo ekate ekip mwen an aprè 2004 ki vin fè n lage n nan twou ke yo lage n nan. Donk yo pa bezwen chèche okenn pretèks blan, m pa gen yon blan ki te ede m. Epi jan blan pale anpil, jan blan konn kraze moun. Blan ta gentan bay prèv, nèg Ayiti ta gentan bay prèv. Yo tout konnen. Tout moun konnen se te yon mouvman ayisyen, totalman ayisyen. Sa k grav la, se ke tout ayisyen, twa ka moun, menm moun ki zanmi m wi, m gen enpresyon menm fanmi m panse ke blan te ban m zam, blan te ede m. Tèlman yo repete l, yo repete manti a tèlman yo repete l, yo vin panse ke se yon verite. E lach yo lach wi. Ayisyen lach anpil, yo kapon anpil. Yo pa kab fè sa yo ta sipoze fè pou yo sove Ayiti nan twou ke l ye jodi a la. Yo montre w ke Ayisyen k batay nan peyi a, k fè yon seri de bagay ekstraòdinè, se blan an. Kòmsi Ayisyen pa ka fè anyen. Non, mouvman sa a pa gen moun ki kab pran l nan men m. Se mwen ki fè mouvman m, se mwen ki monte mouvman m, e m sèl chèf mouvman m. Malerezman, nèg politik yo trayi n. Malerezman, klas politik la vann mouvman an. Men, se te yon mouvman ki te fèt pou chanje Ayiti, pou ede peyi a sot nan twou ke li a la.